li ye? Nou retounen ankò jodi a avèk yon lòt bèl videyo pou nou. Videyo nou pote pou nou jodi a, nou pral pale nou kòman, nou konnen 25 jwen se fèt maryaj nou, nou pral pale kòman fèt la te pase. Malgre nou pat fè gran bagay, nou pat fè fèt, nou just te fè yon ti manje pou nou manje. Nou pat menm manje an fanmi menm, m te ka di nou, paske Zako pat la nan lè manje a te fèt la. Se sak fè nou pa wè nou menm kap manje an fanmi. Men nou kapab wè kanmenm ki manje mwen te prepare nan jou a. Epi nap ban nou kèk ti konsèy, nap pale nou enpe de nou menm, malgre nou konnen kèk ti bagay deja. Nap pale nou enpe de nou menm, nap pale nou tou kòman sa ye pou nou. Sa pa vle di tankou pou yon moun pè antre nan maryaj, bagay sa yo, malgre moun yo toujou di maryaj pa fasil, but sa pa vle di tou pou rete, pou wap viv nan plas sa yo oubyen nan fònikasyon, bagay sa yo. Nou pral pale de tout bagay sa yo nan videyo a. Pandan map mande Zako poul salye nou avan nou kontinye avèk videyo a. Hello hello kòman nou ye? So nou ka wè tout moun la, Zayen la, Zako la, Zaim la, Fenou la. Zael la nou konn sa l ye deja. Zael pa renmen pot tèt li nan kamera. Lè w pa bezwen se lè sa li vini. Enben m salye nou nan mo sa. Nou ka wè nou chanje lokal tou. Videyo a fèt yon lòt kote, sa se andedan chanm nou. Di m sa nou panse de chanm nan. Kòm nou pa wè tout kote. Men ti ang sa nou wè a, di m sa nou panse, ok? Yeah, sa se chanm nou. Epi nou la, ou ka wè bèl anfòm. Nou byen bèl la, bèl relax. N ap fete 4 an maryaj nou sot pase la. E nou konnen, gen wo, gen ba. But Bondye montre nou jan pou nou viv kanmenm. Nou salye w, ok? Nou konnen deja, mwen menm avèk Zako se madanm avèk mouche, nan mòd pastè nou se madanm avèk mouche. Kòman m te ka di, pou nou menm, nou pa di li fasil, nou pa di li difisil nan maryaj nou. Paske moun ki gen Bondye nan lavi yo, ou pap janm, tankou m te ka di, ou pap janm desann atè, atè, atè plat vre. L ap toujou fè yon fason pou l montre w kòman pou viv. Bondye nou, Bondye montre nou kòman pou nou viv, li fè tout bagay mache. Nou pa di tout bagay mache byen, men nou, olye de mal, m te ka mete nou nan byen an pito, malgre bagay la pa ka byen nèt nèt, men tankou nou pa tankou moun pou nou di nou fin marye, n ap pase mizè. No, pa gen bagay sa yo. Men, nou deja konnen lang avèk dan konn mòde. Sa pa vle di jan n ap viv la, nou pa konn gen kont, pa konn gen bagay sa yo. Se pa sa nou vle di. Sa ki enpòtan lè ou nan maryaj, oubyen lè ou renmen avèk yon moun tou, se eseye konprann moun nan. Eseye pran, lè ou pran moun nan, ou pran li avèk tout defo li gen e avèk tout kalite li tou. Sa pa vle di menm kou ou fin marye avèk moun nan, se la menm tout bagay ap chanje. Se pa la menm tout bagay ap chanje. E se la tou pou vin aprann plis de moun nan lè w ap viv nan kay avèk. Paske lè ou renmen avèk moun nan, ou pa vrèman konnen tout defo li vre. Kote moun nan ka montre w plis nan bon kalite, nan bon kalite ki lakay li, li pa fasil pou dekouvri tout defo moun nan. Men lè nou marye, se lè sa ou pral wè kiyès ou gen nan men w. Men sa pa vle di lè ou jwenn yo, chak ou jwenn yo, chak ou jwenn yon defo oubyen chak ou jwenn yon bagay ki pa bon lakay moun nan, kit fi a oubyen gason an, pou fè zen avè l, pou fè kont avè l, bagay sa yo. Eseye konprann moun nan. Sitou lè moun nan pale oubyen lè yon bagay pase, nou eseye nou retranche sa antre nou menm. Pa mete moun nan relasyon nou. Se pi gwo bagay la sa. Lè yon bagay pase nou, kèlkeswa manman w, moun te ka di ki pi chè pou ou nan mond lan pase tout moun, kèlkeswa li te manman w, li te papa w, ou pa fouye li nan relasyon. Paske pafwa granmoun yo, yo toujou di, nou pa rantre nan relasyon timoun, nou pa rantre nan relasyon de moun ki marye, sa pa mele nou. Li menm li pa fouye bouch li, men imedyatman ou parèt devan li, ou eksplike yon bagay, li p ap janm ta vle tankou pou pitit li nan yon mizè, pou yon bagay mal ta pase pitit li. L ap fè l mal kanmenm. E lè li vin fè li mal la, kounya la lòt moun nan, li pral vin tankou lòt moun nan pral gen tò, paske mwen menm ki al esplike manman m bagay la, m pa pral janm parèt pou m di se mwen menm ki fè tout bagay mal yo, m ap toujou fè tout chay la depoze sou do mari m, paske se mwen menm ki, m ap toujou di, men sa mari m fè m, men sa k pase. E li menm ankò si l al esplike manman l, l ap al di se mwen menm ankò ki gen tò. Se sa k fè, lè yon bagay pase, nou oblije kenbe antre nou de a pou plis safe, pou kenbe relasyon an pi safe, pou li pa, se pa pou li pa kraze, m pa di nenpòt ki bagay. Gen moun tou nenpòt ki bagay kraze relasyon, gen moun ki pa gen pasyans. Sa. Sa se yon lòt pi gwo bagay ankò. Fò w gen pasyans nan relasyon an. Se pa nenpòt ti bagay ki pase pou w gentan ap pran gwo desizyon bagay sa yo. Yo vrèman p ap fè sans. Se pa sa ki solisyon an. Solisyon an se len konprann lòt. Lè yon bagay pase nou retranche sa antre nou de a. Epi tou nou pa kite sa pran twòp jou. Nou pa kite sa pran twòp tan tankou n ap dòmi leve la. Epi nou fache, youn pa pale avèk lòt, pa gen manje ki fèt, pa gen rad ki lave. Tankou ou ka di tout bagay pa fèt. E tout tan ou fè sa yo, se lè sa w ap agrave bagay la pi mal. Tout tan ou fè bagay ki pi bon lè w avèk moun nan nan kont, se lè sa n ap alèz pi fasil. Men tout tan w ap fè bagay ki pa bon yo, se lè sa bagay la ap rive pi lwen. Nou eseye retranche tout bagay, aranje tout bagay pi vit ke posib. Konsa n ap wè, yonn ap konprann lòt epi de jou an jou, relasyon nou ap mache pi byen. Mwen menm se sa m te ka di, m pa konnen kisa Zako ap di nou. Ok, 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 yon lòt fwa m salye nou ankò. Kòm nou ka wè, ban m ban nou yon ti flash sou moun nan dèyè a, mi chita. Se nan TV a li ye, depi w wè se TV, moun sa yo pa ka fè anyen avè l. So, m salye nou ankò. Yè pou m di nou, e nou nan katriyèm ane maryaj nou, e premyèman m ap di Bondye mèsi anpil, e pou jan l pwoteje nou, e pou jan li pran swen nou plis chak jou. So nou pa janm rive yon lè nan lavi nou pou nou di nou pa gen lajan nan men nou pou nou peye kay, oubyen nou ka leve maten an gen dwa pa gen bagay la, se pa paske nou pa ka achte l non, nou gen dwa se mwayen ki pa gen pou nou gentan kouri al achte l. Men Bondye toujou pran swen nou plis chak jou, e nou di Bondye anpil mèsi pou sa. E dezyèmman m ap di madanm mwen mèsi pou kolaborasyon ansanm avè m ki ka koz nou rive nan katriyèm ane nou toujou. So, guys, bagay la pa gen maji ladan l, li pa gen anpil bagay ladan l. Se respè youn pou lòt epi kominikasyon, malgre se pa, nou pa pa di se nou fè tout bagay a 100 pou 100 non, but nou panse yon ti minimòm, yon ti minimòm nan sa yo ka kenbe maryaj ou an vi. E vi a de a li pa gen anyen. Nou chak nou konnen nou chak nou gen yon edikasyon diferan, nou soti nan fanmi diferan. E moun w ap chèche a, moun ou vle a, se pa li menm k ap vin jwenn ou, se ou menm ki pou kreye l. Ou konprann sa m di w la? M toujou di sa. Lè w vle yon bagay, se ou menm ki chèche l, ou menm ki fè l. Ou konprann sa m di w la? Pa panse ou pral rete konsa, ou pral di oh w ap priye Bondye pou tèl moun, moun nan vin jwenn ou. Moun nan vin jwenn ou avèk defo ak kalite. Men se pou aksepte, ou konprann? Depi moun nan ka fè madanm ou oubyen mari w, li fasil, w ap wè sa. Pa gen w ap di kòman w ap fè konnen, w ap wè sa. W ap wè gen bagay nan kè, kè w p ap ba w manti, pou m byen di nou. Gen bagay w ap wè, w ap santi lè w renmen yon moun ak lè w pa renmen moun nan, w ap santi sa. Ou ka santi tout bagay sa yo. So, nou di Bondye anpil mèsi e Bondye beni nou avèk 3 bèl pitit. So, jan m toujou di l, nou gen 2 bo ti gason avèk yon bèl ti fi. Zaël, come say hi. Si w pase yon m ap fèmen TV. Vini non, vini. Say hi. Hi. Ok, say hi everybody. Say hi YouTube. Ok, she doesn't wanna say hi to YouTube. Alright, so guys, jan ou wè m ap di nou an, so bagay la pa gen okenn gwo sekrè, gwo bagay ladan l. E se pase tan avèk fanmi yo, enjoy tout ti moman, paske ou pa konnen ki lè. M pa di sa, m pa fè plan pou m mouri non, m pa konn ki lè w ka ale. So, depi w jwenn yon ti tan, toujou make sure ou pase tan ak fanmi yo, apresye yo, timoun, madanm, mari, apresye yo, ba yo love. Ou konprann sa m di nou an? So nou la, n ap lite, priye ede nou priye pou maryaj nou rete an vi, e nou menm menm n ap kenbe tèt nou, nou p ap fè anyen ki, ou konprann, ki okontrè pou rejte relasyon nou, pou kraze relasyon nou, yon seri de vye bagay san sans. So, ede nou priye, epi n ap rete ansanm pou nou travay pou nou, ok? Guys, so, nou ka wè nèg yo la, bèl poze. Cheri, m pa konnen si w gen bagay w ap di toujou, e an nou pale a moun yo. Ou konnen, pafwa, lè ou fin pale, ou oblije fin di tout sa w ap di, epi ou ka pote kèk ti konsèy pou moun ki renmen yo, k ap antre nan maryaj yo, oubyen moun ki gentan marye yo tou. Ou ka pote kèk ti konsèy pou yo. Yeah, guys, so, sa m ap di nou, chak nou gon ti kont, paske nou toujou gen ti kont. Lè nou gen ti kont, mezanmi, refere nou a, nou toujou gen bèl foto, kòm foto nou deyò a, nou gon bèl gran foto, e moun fotografè ki te nan maryaj la, li di wè foto sa a, li di sa se foto pitit nou, sa pa menm pou nou, sa li di pou premye pitit nou foto sa a ye. Sa vle di tout sa yo, se de bagay, lè w nan kont avèk moun nan, menm si keseswa sa k ta pase a, toujou panse ke moun nan se yon imen li ye, pa gen moun ki pa fè erè. Malgre gen de erè yon moun pa ta sipoze fè, m toujou di sa, gen de erè ou pa ta sipoze fè, gen de bagay ou te ka panse wi avan w fè l, mezanmi. Men konsa gen de erè moun nan fè, si w wè w gen chans, ou ka padone moun nan padone. E m ap ba w sa, lè w fin kite moun nan, pa panse moun ou pral jwenn nan, l ap pi bon ke moun ou te genyen an non. Anpil fwa, w ale, pito w te rete wi. Konsa tou, m pa di w rete pase mizè anba men chòche a, anba men makanda a tou. M pa di w rete pase mizè anba men. Ou konprann? Paske bagay yo se etap pa etap. Lè w renmen avèk yon moun, lè w fiyanse ak yon moun, avèk lè w marye avèk yon moun, se 3 bagay diferan li ye. Pou m byen di nou. Lè w renmen avèk yon moun nan, li pi fasil. Si moun nan ou gentan wè depi nan renmen, ou moun nan pa ka fè yon bon madanm, li pa ka fè yon bon mari, pa rete. M pap di w pa rete. Depi nan renmen, bagay yo pa bon, pa rete. Nan fiyanse ankò, ou poko marye ak moun nan, si se grenn bagay w ap retire ba li, ba li. E maryaj la ap yon ti jan pi difisil, ou ka sipòte pou moun nan, paske pou al pran tan, si yon divòs, si nou gen bagay, yon pakèt bagay ankò, si nou gentan gen timoun, si nou gentan gen timoun, eseye aranje. E si nou ka aranje bagay la, eseye aranje l. Ou konprann? Si nou ka aranje bagay la, eseye aranje l. Epi, menm ke gen de bagay ou pap janm gen prèv ladan yo, avan w separe avèk yon moun, toujou bat pou gen yon ti prèv avan w separe avèk moun nan. Pa just kouri leve vire do ale. Anpil fwa nou fè anpil erè nan lavi nou. E, guys, panse bagay yo avan nou reflechi avan ou aji. E sa m ap di w, reflechi avan ou aji, ok? Pandan nou fache a, nou pa pran move desizyon, bagay sa yo. Paske lè w fache, pa gen bon desizyon w ka pran lè w fache. Si lè bagay la fin pase, ou eseye kalme w avan, pandan w ap kalme w, w ap panse tou, w ap panse de sa k sot pase a, w ap panse de kisa ou ta fè. Men pandan w fin kalme nèt, m panse se lè sa w ap ka wè ki pi bon desizyon ou ka pran. Paske ou pral panse de si w gen timoun, ou pral panse de timoun yo, de maryaj ou, de tout sa ou gentan fè, tout sa k gentan pase. Ou wè pou al pèdi tout sa yo, li pa fasil pou rejwenn yo ankò. Lè ou fache, ou pa pran desizyon konsa, konsa, konsa. Paske lè ou fache, se pi move desizyon w ap pran. Se lè w fin rive kote ou prale a, ou pa vin, ou pa viv jan ou t ap viv deja, se lè sa ou pral regrèt. Sitou lè ou pa nan lavi pitit ou, sa se pi gwo, pi gwo, pi move bagay. Paske mwen menm m p ap ba w manti. Menm si m ta vle pran yon move desizyon lè m fache akoz de pitit mwen, m p ap janm ka. Sa pa vle di m pa renmen mari m. Men m toujou ap di m pa vle yon pitit mwen ta tonbe nan men bèlmè. Sa ka rive wi, men nou pa swete sa. Nou pa swete sa, ni tou se pa nou menm ki pou ta koz tou pou sa ta rive, pou sa ta fèt. Se sa ke n ap toujou mete nan tèt nou, nou p ap janm dakò e nou p ap janm vle pou sa ta fèt. Se sa k fè, eseye aranje bagay yo, pa pran move desizyon lè nou fache. Nan relasyon nou toujou kominike. Tout sa k ap fèt, piga yonn fè pou kite lòt deyò. Toujou fè tout bagay ansanm, toujou kominike. Epi konsa n ap wè kòman relasyon nou ap byen mache. Yep, so guys. Epi mete Bondye devan nan tout sa n ap fè tou. Amen, amen, amen. Yeah guys, so nou di nou anpil mèsi, nou wè jan n ap abòne a chanèl la, nou gade videyo yo, nou kòmante. Sa fè nou anpil plezi, nou pa konnen kisa pou nou ta ban nou ankò. E chanèl la, nou vle chanèl la grandi. E nou gen anpil bagay nou n ap vin avè yo, nou gen anpil bagay n ap pote, rete branche. Ou gen dwa wè nan jou k pase nou yon ti jan slow down nan upload, men sa pa vle di chanèl la pa la. Chanèl la toujou la. E n ap kreye pou nou pote anpil bagay. Ou konprann, fò nou gen bon ide pou nou pote yon pakèt bon videyo pou ou. E pou nou ka fè w plezi, guys. So, e sanble nèg ki nan men m nan ap dòmi, moun yo. Misye sanble ap dòmi. M pa kwè l ap dòmi non, misye la, ap souse dwat li. Ey guys, nou vrèman kontan. Kontan pou nou te fè ti videyo sa. Ben m pa konnen si w gen yon lòt bagay ou t ap di ankò. Pa vrèman non, n ap di moun yo mèsi ki abòne avèk chanèl la, n ap di yo mèsi anpil, anpil, Gran mèsi, gran mèsi guys. E moun k ap vini yo, ou menm ki fenk tonbe sou chanèl la, pa ale san ou pa abòne. Kite yon kòmantè pou nou, like videyo si w te renmen yo, epi pataje chanèl la pou nou, se objektif nou sa pou nou rive byen lwen, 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 lwen. E nou deja di w mèsi davans paske w pral fè sa pou nou. Pataje pou nou, ok, pa bliye sa se te Zaen, Zako, Fenou, Zaim, e Zael nan background nan, nou konnen li pè kamera deja. Zael, why ou pè kamera? Vin di bye manman. Vin di bye bye. Bye. Say bye bye YouTube. Bye. Say bye tout moun. Bye tout moun. Alright guys, se te yon reyèl plezi pou nou t avè w. N ap wè nan next video, ok? Pa bliye, like, pataje, kòmante, abòne. Epi nou a!